Bonswa tout moun. Non pa m se Martine Delaunay. Mwen se yon doktè natiwopatik. Emisyon sa yo fèt nan kad pwogram gwoup non-profit Nature, Knowledge and Health mete sou pye pou edike kominote ayisyèn nan. Nou fè ti rankont sa yo chak jedi swa de 8h30 a 9h, pou 9h an jeneral, men li konn dire un petit peu plus. Ladan yo, nou trete plizyè kesyon, plizyè sijè ki gen rapò avèk lasante. Si yon moun gen kesyon, nou mèt ekri nou sou nkh4life@gmail.com. Si nou bezwen plis enfòmasyon sou gwoup la, vizite nou nan nkhlife.org. Nou remèsye nou davans pou kontribisyon nou. Si nou te rate yon emisyon, nou kapab al tande l sou YouTube, gon chanèl ki rele NKH Life. Kòm dabitid, n ap fè yon ti rapèl de uit prensip ke nou toujou rekòmande pou yon moun aplike pou l kapab rete an sante. Bwè yon ti dlo sitwon byen lejè, byen dilye chak maten avan nou kòmanse manje. Sekwe lwil kokoye nan bouch nou avan oubyen apre nou fin bwose dan nou. Sa rele an anglè oil pulling. Ede retire jèm avèk enflamasyon nan jansiv, epi li pwoteje nou kont kavite, ke yo rele kari an kreyòl. Fè ti rafrechi ak fwi tankou blueberries, raspberries, sèl bagay nou rekòmande pou n achte yo òganik. Bwè te chak jou, sitou 20 minit apre yon gwo repa, tankou manje midi. Manje manje latè, an anglè yo rele sa whole food. Fè mouvman, danse, mache, fè spò. Si yon moun kapab sye, li ankò mye. Pase yon ti tan deyò kay la, pran yon ti solèy, chita anba yon pyebwa, fè kèk ti egzèsis de respirasyon. Ankò, nou rekòmande pou yon moun fè beny sèl d'Epson. Si pa gen yon benwa lakay ou, ou gen dwa fè li pandan w ap tranpe pye ou nan yon kivèt ki gen sèl d'Epson ladan l. Jodi a, n ap kontinye adrese sijè adiksyon an, e paske te gen yon demann ki te ase enpòtan, se poutèt sa ke nou ale an pwofondè ladan l. E n ap pale de li nan yon lòt nivo, se sitou nan nivo sa moun santi, nan nivo kisa k ap pase nan santiman yon moun ki li menm soufri de maladi adiksyon an. Nou di ou byenveni Betty, se ou menm k ap kòmanse entwodui pati sijè sa a ansanm avè nou aswè a. Merci beaucoup, Doktè Martine Delaunay. Fanmi e zanmi, mwen salye nou avèk anpil amou aswè a. Anvan nou kòmanse, mwen ta renmen envite nou a respire avè m. An nou pran twa bouche dè, ban m esplike l dabò, epi answit n ape fè sa ke m ap rekòmande a. N ap respire nan nen nou pwofondeman, plen vant nou è. Kenbe l pou kèlke segond, epi kite l ale. N ap repete sa de lòt fwa e konsantre sèlman sou kò nou k ap monte e desann pandan moman sa ke n ap respire a. Donk, an nou pati. Bon, mwen espere ke koneksyon an fèt avèk sous nan nou, ki se Bondye, gen nou ki rele l inivè, Jezi, Bouda, kèlkeswa sa ki travay pou nou, nou konekte avèk sous vi nou. Donk, sijè aswè a, se adiksyon. Adiksyon, jan nou konnen, se yon obsesyon ou a on konpòtman, on sibstans, on manje e tou sa. Lè nou mete emosyon ladan l, li vin tounen yon adiksyon emosyonèl. E se sou sijè sa ke m ape ekspoze aswè a. M ap pale de emosyon ki koze ou pwovoke yon konpòtman nan nou, se sa ke nou ka di yon reyaksyon ki fèt apati de yon kòz. Se sa m pral adrese, epi Doktè Martine ap adrese pati ke nou itilize, sibstans ke nou itilize lè nou vin santi emosyon sa a pou satisfè bezwen mantal nou ke kò nou ap mande. Donk se de pati. Mwen menm m ap pale de emosyonèl, pati emosyonèl, epi Doktè Delaunay ap adrese sa ke nou fè lè nou santi nou konsa. Donk, yon emosyon ke nou repete tèlman souvan, se ki, you know, se sa ki adiksyon emosyonèl. Li vin fè pati de vi nòmal nou. Nou vin abitye avèk fason nou reyaji, epi li vin jwe yon wòl kritik paske li kite nan nou yon sansasyon ki fè nou santi nou byen, nòmal, e kò nou fin abitye a adrenalin, dopamin sa a ke li pwodui an. Ki tip de emosyon ke nou ka santi? Dèfwa, li gen dwa se tristès ke nou santi ke nou vrèman tris, oubyen nou enève, oubyen nou fache, ki fè nou rele sou moun ki bò kote nou, nou joure, oubyen nou gen dwa fè dè aksyon vyolan. San oubliye osi lè nou anbarase, lè gen jalouzi, lè nou santi nou pa konfòtab nan po nou, donk nou reyaji yon fason tèl nan emosyon sa a pou nou kapab fè kò an santi, ba kò an sa ke l ap mande. So, sonje byen ke nou di ke kò nou, lè nou fè sa souvan, nou fin abitye avèk reyaksyon sa a, epi nan nou li vin tounen yon bagay ki nòmal. Paske de plis ou fè l, plis ou bezwen adrenalin nan oubyen dopamin nan, e sansasyon ke sa yo bay lan, ou vle li nan vi w. So, kounye a, an nou pase a sa nou rele desansibilizasyon. Lè ke w fè yon bagay plizyè fwa, kò w vin ajiste, ou santi w byen, donk finalman, bagay sa a vin, ou vin pa gen ankenn nosyon de kisa konpòtman sa a ka koze, pa vre? Sa vle di ke li vin danjere paske ou pa reyalize domaj fizik e emosyonèl ki koze nan ou menm, e petèt nan moun ki antoure w, nan anviwònman w, paske ou kò gen bezwen kimiko sa yo, epi ou jis reyaji, pa vre? Donk, kounye a, m gen enpresyon anpil nan nou dwe di, men, kisa Betty ap pale la? Bon, an nou pran yon ti egzanp. An nou di ke ou santi w abiye w byen bèl, ou santi w byen bèl yon maten, ou leve, epi kounye a, ou fè foto, ou mete foto sou Facebook, epi jounen an pase, 2 zèdtan pase, 3 zèdtan jounen an, epi lè w gade, ou wè se sèlman 2 like ke w genyen sou Facebook. Sa vle di ke pa gen anpil moun vrèman ki apresye bote w, foto sa a ke w mete sou Facebook lan. Sa vin koze tristès, ou enève, ou santi ke pa gen moun ki vrèman apwouve w. Donk, bagay sa a vin koze on efè nan ou menm, on reyaksyon nan ou menm ki jis sakaje w, paske ou tèlman wè tèt ou te bèl, ou ta panse ke menm, you know, 100, 200 moun, valè zanmi ke w genyen, ta renmen foto sa, pa vre? Oubyen ou leve, w ale nan ka kwaf, nan salon, ou fè zong ou, ou koupe cheve w, ou byen bèl epi ou rantre lakay ou. Kòm se fi m ye, m ap pran egzanp on fi. Donk, ou espere ke mari w oubyen boyfriend ou oubyen moun w ap viv avè l lan pou l wè chanjman sa, transfòmasyon sa ki fèt. Epi ou wè ke ou pale, ou antre nan kay, pa gen moun ki di w anyen, Pa gen moun ki vrèman vin fè w santi jan ke ou menm ou konnen ke ou santi anndan an. W ap chèche on moun ki pou apwouve bote w e w pa jwenn sa. Donk, nenpòt ti bagay ki pase, on timoun gen dwa lage on dlo oubyen nenpòt eskiz vin tounen on gwo bagay pou ou menm paske ou vin destabilize e w ap chèche swa, you know, adrenalin nan ou dopamin nan pou ka fè w santi ke wi, valide jan ke w santi w lan. Donk, sa se sa nou ta vle rele on adiksyon emosyonèl, kote ke w ap chèche on bagay ke w pa ka jwenn, epi kounye a ou eksploze, ou fè reyaksyon ki, you know, ki ede w vin valide pwòp santiman pa w. Donk, m ap pase kounye a mikwo a a Doktè Delaunay ki pral pran sa m di an epi ki pral ajoute sou li. Donk, Doktè Delaunay, à vous. Merci Betty, merci beaucoup. Bon, mwen menm, mwen pral sitou pale de ki sa ki orijin, m ta ka di, adiksyon sa, poukisa se konsa manifeste, e lè ke yon moun gon adiksyon eksteryè, yon adiksyon fizik ke moun kapab wè, ki pa manifeste sèlman de manyè emosyonèl, ki jan l kòmanse anndan w. Donk, sa pral fè ke mwen rantre nan yon pakèt sijè, e mwen tou vle fè nou konnen ke, ankò yon fwa, m ap reyitere ke ti rankont sa yo, se vrèman sitou pou bay moun opsyon, pou bay moun altènativ, pou prezante yon vizyon, pou prezante kijan yon pakèt lòt moun ki fè rechèch, moun ki ap avanse sou vwa sa panse, e yo jwenn de rezilta, yo vrèman kwè nan sa y ap di an, nou menm n ap prezante li, n ap pataje l ansanm avè nou, paske nou konnen, nou panse ke antanke kominote ayisyèn, li bon pou nou gen yon zye, yon ouvèti sou yon pakèt enfòmasyon, li pa oblije se sèlman sa tout moun dans la majorité panse. Ok. Epi, sa se yon eleman de repons, li pa oblije se yon repons inivèsèl. Se de bullet points sitou ke m pral prezante, sijè sa nou gen dwa, si nou vle, etabli l un petit peu plus aprè. Lè m te ap sòti nan lekòl natiwopatik, lè m t ap prezante tèz de sòti m, mwen te chwazi pou m te prezante sou wòl santiman, wòl emosyon jwe sou maladi k ap manifeste sou kò fizik nou. Se sijè sa m te chwazi. Se konsa m te vin tonbe sou plizyè rechèch, sou plizyè atik, sou plizyè bagay ke m te oblije li, dekòtike, fouye, epi m te vin, de atik syantifik, se pa t de bagay obligatwaman relijye, ni de bagay ki te nan yon kad kiltirèl patikilye, men se sitou avèk lasyans m te an afè. Epi, yo t ap eksplike konpozisyon kò nou antanke èt imen de manyè enèjetik avèk de manyè fizik. Donk, san ke se pa t yon bagay ki te an afè avèk relijyon, yo te vin remake, ki fè m ap plede di sa, se paske gen plizyè kouran relijye ki prezante sijè sa yo tou, men mwen menm mwen pa lye avèk ankenn ladan l, mwen vrèman ap chita nan pati syantifik la. Yo wè konsa ke kò moun pa fèt sèlman de chè, de san avèk zo, men li gen yon pati espirityèl, li gen yon pati emosyonèl. Yo repètorye pati enèjetik moun nan an plizyè sant enèjetik ke yo wè nan tout kò a, depi sot nan pye li rive jis nan tèt li. Yo wè ke se de pwen enèjetik ki de sant, epi sant sa yo, yo distribiye yo se enèji vital nan diferan ògàn nan kò moun. Epi, yo fokis patikilyèman sou sèt sant nan ki chita sou nivo kolòn vètebral la rive nan tèt ou, epi yo rele sant sa yo chakra. Donk, chakra yo, yo konte yo soti nan pwent baz, pwent enferyè kolòn vètebral yon moun, rive nan tèt moun nan. Epi sa, yo konte sèt pwen de sant enèjetik, epi yo rele yo chakra. Chakra yo, sa yo fè, yo anmagazine enèji emosyonèl, epi diferan chakra vin jere diferan kalite emosyon. E depandamman de emosyon moun yo nan, ki anmagazine nan chakra, de entansite yo, de jan yo jere emosyon yo, sa gen yon efè sou diferan ògàn nan kò moun nan pandan ke l ap viv. Kounye a, yo panse ke jan pou yon moun pa malad, yo reyalize ke emosyon vle di enèji in motion, sa vle di enèji an sikilasyon. Si ke yon moun jwenn fason pou li toujou libere, oubyen an anglè yo rele sa release emosyon li, li jwenn yon fason pou li pa eseye konsantre l, pa siprime li, enben kisa yo wè? Yo wè ke ògàn yo byen ret vitalize, yo rete byen vivan, epi moun nan kapab rejenere fasilman, epi li kapab rete an sante. Men lè ke genyen dè emosyon ki siprime nan chakra yo, ki siprime emosyon e nan sant sa yo, e ke bagay la konsantre, konsantre, oubyen gen entansite enèjetik la twò fèb, paske li pa soti de anwo al anba oubyen de anba al anwo, sikilasyon ankò yon fwa pa fèb, pa fèt, enben kisa k vin pase? Moun nan kòmanse gen dè zògàn k ap fayi, dè zògàn ki pa ase, ki pa resevwa ase enèji vital, epi li kòmanse malad de plizanpli fizikman. Epi se konsa m vin etidye yon pakèt maladi ki fè, ki tankou kansè, tout kalite maladi nèt. Donk, si m ap bay yon ti konklizyon de tèz la, yo te di konsa, nou te finalman di ke li nesesè pou yon moun check up avèk tèt ou, pou yon moun santi sa k anndan w, epi pou libere emosyon sa. E liberasyon an vini avèk kriye, dèfwa. Dèfwa se kriye w kriye, dèfwa se ekri w ekri, dèfwa se santi w santi l. E vrèman vre, si w chita, ou gen dwa menm santi kouran emosyon an k ap travèse, k ap soti, k ap sikile nan kò. Donk, sa se te sitou debi de parantèz pou m te eksplike kisa ki rele chakra. Kounye a la, n ap fè yon ti pase men sou chakra yo pou nou konprann ki emosyon chak chakra kontwole, e apati de sa, n ap konnen ki sipresyon oubyen ki debalansman k ka fèt ki ka koze ki adiksyon sou kò moun. Oubyen, jodi a, m p ap antre nan maladi, m ap sitou rete nan pati adiksyon ki ka rive sou kò moun. Premye chakra a, yo rele l rasin, yo rele l root chakra. Li jere emosyon ki an rapò avèk endividyalite, ki an rapò avèk survival, ki an rapò avèk self protection. Sa vle di moun nan, l ap veye kò li, l ap pare kou, l ap prevwa pou demen, l ap vrèman fè yon jan pou li menm li ret an vi. Sa se sa yo wè pou premye chakra a. Se tip tout emosyon ki an rapò avèk sa. Dezyèm chakra a li menm, li an rapò avèk emosyon de relasyon ant fi a gason oubyen entre des partenaires de vie, oubyen de seksyalite, e koneksyon ant moun ki renmen oubyen moun k ap viv ansanm e de manyè relasyonèl, etsetera. Epi, twazyèm chakra li menm, li se plexus solaire la. Se an montan n ap monte avèk chakra yo. Li rele solar plexus chakra oubyen chakra du plexus solaire. Li an rapò sitou avèk volonte moun nan, sa vle di kapasite moun nan pou li fikin, pou li li menm, san ke l pa oblije suiv tout kouran k ap pase, pou l ka pran desizyon pou tèt li, pou l kapab aksepte diferan dèzòt, e self-esteem, tout bagay sa yo, yo jere nan twazyèm chakra sa. Katriyèm chakra, se chakra kè, sa vle di ke li jere santiman ki an afè avèk lanmou, avèk konpasyon, avèk afeksyon k ap bay, tout bagay sa yo. Senkyèm chakra, li se throat chakra, ki se nan gòj ou. Li sitou jere emosyon ki an rapò avèk kominikasyon, fason yon moun kominike, e si l armonye oubyen si li dizarmonye, anvi pou moun nan bay verite oubyen yon moun k ap bay manti. Tout sa se sikilasyon enèji sa fèt nan throat chakra, senkyèm chakra a. Epi sizyèm chakra li menm, li se an anglè third eye, an fransè troisième œil. Li jere tout sa ki gen rapò avèk entwisyon, an kreyòl yo rele sa fèt a kwaf, moun ki medyòm, moun ki kapab gen on vizyon diferan, pli pwofon dan dè choz abstrèt. Setyèm chakra li menm, li sitou an rapò avèk sajès, avèk konpreyansyon dè choz, e koneksyon divin, entelektyalite, e tout bagay sa yo, entelijans, entèlèk. Donk, se sa setyèm chakra e li menm li an koneksyon avèk. Donk, lè ke sant enèjetik sa yo debalanse, swa paske enèji a pa sikile, oubyen li pa resevwa, oubyen li pa bay, oubyen l ap konprese, donk li vin kreye de maladi nan kò moun nan, paske ògàn yo pa byen sikile, men li ka kreye de adiksyon tou, de adiksyon ki koze akoz de yon sipresyon demosyon ki pa kontinye, ki pa sikile. Donk, premye chakra sa ke nou te di ki an rapò sitou avèk survie, survival, enben, li gen dwa kreye kay moun nan adiksyon a manje, food addiction, e moun nan kapab tonbe nan jwe aza, gambling, li kapab tonbe nan greediness, sa vle di, se an kreyòl yo rele sa, e li gen gwo je, li toujou bezwen, li gen gwo je, nan yon sans. Oubyen, sa yo rele an anglè hoarding, sa vle di moun nan pè detache de tout bagay paske l pè pou demen si Dye vle l pa jwenn, li toujou ap konsantre yon pil bagay l ap akimile pou demen, pou lè movè jou. Dezyèm, donk tout sa yo se de sòt d'adiksyon emosyonèl. Seksyalite, pou dezyèm chakra, moun sa li gen dwa gen pwoblèm sex addiction, li gen dwa gen pwoblèm pwomiskwite. Moun sa yo trè souvan yo abize dalkòl, yo gen yon tanperaman ki ka manifeste de manyè dramatik, yo gen depandans emosyonèl, yo konn menm pran ewoyin, yo wè ke se sitou sa moun sa yo fè. Twazyèm chakra a, ki an rapò avèk volonte, lè ke enèji an pa byen sikile, yo wè ke moun sa yo plis atire pou yo kapab pa santi, pou yo, paske yo vle kontinye fè sipresyon, pou yo pa santi emosyon sa k ap anmède yo a, yo konn anvi pran kokayin, yo konn adikte anfetamin, kafeyin. Yo rele yo an anglè tou des workaholics, sa vle di moun sa l ap travay maten, midi, swa, jis pou l pa pran yon ti tan pou l kalkile. Moun sa yo konn renmen fè kòlè oubyen yo viktimize. Epi, katriyèm chakra a ki an rapò avèk lanmou, afeksyon, konpasyon. Moun sa yo, lè yo pa devlope chakra sa oubyen li pa sikile, li debalanse. Moun sa yo gen adiksyon a tabak, marigwana. Yo gen adiksyon avèk sik, yo gen adiksyon avèk, yo gen kodepandans avèk lòt moun. Epi yo ka menm narsisik. Epi yo gen yon adiksyon yo rele adiksyon a love, men an reyalite se moun nan toujou bezwen pou l santi ke yo vle l, yo renmen l, oubyen you love me, tell me you love me, things like that. Epi, senkyèm chakra li menm, se kominikasyon. Moun sa yo, yo konn gen de pwoblèm, se de mansonj, compulsive, obsessive liar, yo bay, yo pa ka kominike franchman, senpleman, dirèk, klè. Moun sa yo toujou gen de sekrè. Dèfwa, se de moun ki renmen fè anpil tripotay. Moun sa yo, yo gen pè de pèsekisyon. Yo pran marigwana avèk opioid tou. Sizyèm chakra, se li menm, li se responsab entwisyon. Moun sa yo konn pran des alisinojèn. Yo konn gen anpil pwoblèm avèk denial. Yo toujou ap denye. Yo pa ka pran responsabilite. Yo konn gen des obsesyon. Yo konn pran marigwana. Epi setyèm chakra, ki se sitou an rapò avèk koneksyon divin oubyen an rapò avèk entèlèk moun nan, moun sa yo konn over intellectual, everything, yo fè l, yo over intellectualize. An kreyòl, m pa fin si kòman pou m di, men tout bagay gen yon rapò dirèk avèk yon konpreyansyon entelektyèl. Donk, yo toujou ap sèvi avèk entèlèk yo olye de kè yo oubyen de entwisyon yo. Donk, yo vrèman pouse twòp nan nivo entelektyalite a. Oubyen yo gen yon adiksyon espirityèl, tout bagay se espirityalite pou yo. Oubyen yo gen de kwayans relijyez ki trè rijid e ki anpeche yo evolye an tout libète bò kote tèt, bò kote lòt moun. Donk, se sitou sa ke m te vle ekspoze, prezante, an tèm de sa k pase nan emosyon moun ki fè ke li vin kapab devlope des addiksyon fizik, des addiksyon swa emosyonèl oubyen des addiksyon fizik, kote ke li itilize de sibstans, oubyen bwè alkòl, oubyen manje, oubyen pran twòp sik, etsetera. Donk, kounye a nou pral pale de, an brèf, de ki solisyon ke nou ka pote pou sa, Betty. Wi, wi. Mèsi bokou. E m t ap pran nòt paske sa ou sot di yo, se bagay ki enpòtan vrèman. Donk, an nou, ki solisyon ke nou te ka rekòmande, pa vre? Premyèman, m ta renmen pou nou konnen ke terapi se youn nan tretman ki adopte anpil. Mwen konnen ke nan kilti nou, terapi se pa yon bagay ki famez, men an menm tan, li gen anpil, li bay anpil bon rezilta. Dezyèmman, meditasyon, prayer, trè enpòtan, paske lè nou fè meditasyon, nou fidèl a meditasyon an, oubyen nou priye le maten, au cours de la journée epi la nuit, sa ke nou remake, se ke nou, mis nou vin pli relax, nou redwi batman kè nou pandan jounen, epi presyon san nou, blood pressure nou di l an anglè, vin kontwole. Twazyèmman, nou viv nan yon eta de gratitid, ki se viv ranpli e avèk respirasyon, jan ke m te kòmanse sesyon an. Talè an, nou, chak fwa ke nou gon chans pou nou respire, pou nou kenbe è la nan nou menm, avèk bokou de gratitid e damou, e prezans despri, li pote yon pakèt rezilta nan nou. Katriyèmman, chèche lajwa nan tout sa ke n ap fè. Pa jis tounen kankou yon wobo kote ke n ap jis egzekite yon seri de lòd oubyen yon lis bagay ki pou fèt, men pran yon ti tan pou nou jwenn lajwa, pou nou souri, pou nou enjoy sa n ap fè a. Epi, an menm tan, chèche lanmou nan tout bagay. Renmen pi fò, pratike padon, chèche lanmou an, epi vin tounen lanmou an ou menm. Lè sa, w ap wè ke yon seri de bagay ki te konn ap enève w, ki te konn fè w tris, yon seri de kominikasyon ki konn pase, you know, atravè kote ou pa kapab vrèman gen lapè avèk moun bò kote w, w ap leve yon jou konsa, lè w ap pratike, pratike, epi lè w gade, ou wè tout bagay sa yo disparèt. Ou wè bagay sa yo kòmanse rezoud, w ap jwi lavi a plis, epi w ap pase plis tan ap ri ke w ap enève, joure e tou sa. Donk, se sa ke mwen te gen pou nou menm aswè a. M pa konn si nou gen kesyon. Donk, Doktè Delaunay, m ap pase w mikwo a. Gen yon dènye pwen ke m te vle ajoute, se ke mwen, gen de machin ki egziste, ke yo kreye pou mezire enèji sa ki, enèji vital moun. E apati, nan seri de lòt peyi ki pi pouse nan sans sa, machin sa yo kapab mezire non sèlman nivo evolisyon chakra moun nan, klarite chakra a, men li kapab mezire ògàn ke chakra sa yo distribye enèji ba yo, epi li kapab prevwa e ede moun geri seri de maladi anvan menm ke yo manifeste sou kò fizik yo. Patikilyèman, mwen menm, mwen sèvi avèk seri de machin konsa, de sa fè omwen 3 zan depi lè m ap pratike, m sèvi a machin sa yo. E mwen fè de tès de laboratwa konvansyonèl, patikilyèman blood work, pou akonpaye rezilta ke m jwenn avèk machin sa yo. E m p ap ba nou manti, trè souvan, si se pa plis ke 80 pousan di tan, mwen jwenn ke yo matche anpil, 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 e ke si ke yo pa matche nan moman m fè l lan, aprè yon ti tan, li vin manifeste konsa. Donk, tout sa, se pou montre nou ki tout kantite opsyon ki genyen, tout kantite fason yon moun kapab adrese sitiyasyon. Sijè a, se yon sijè ki ase diferan de sa moun an jeneral pale chak jou, men kòm mwen di nou, nou pataje tout bagay sa yo ke nou konnen ansanm avèk kominote ayisyèn nan. Donk, menm si se yon comment, yon kesyon, yon fason de vwa ki diferan, nou akeyi sa. Bonsoir. Wi, mèsi pou prezantasyon sa. Mwen te gen yon kesyon. Nòmalman, lè yon moun, jan w te prezante adiksyon emosyonèl lan, èske sa konn rive ke moun nan retonbe nan adiksyon apre ke li fè sa l gen pou l fè pou l trete? Sa yo rele w, m kwè an anglè yo rele sa relapse, sa vle di moun nan te trete, li te an remisyon, epi li retonbe nan menm pwoblèm nan. E m ta renmen konnen kisa k ka trigger yon moun retonbe nan menm adiksyon emosyonèl lan. So, w ap, eskize wi, donk w ap pale de apre moun nan fin pran tretman nan sant, li fin fè tout bagay sa yo, oubyen? Wi, tout, apre ke moun nan fè tout etap ke l sipoze fè pou l ta trete pwoblèm dadiksyon emosyonèl lan, kisa ki gen dwa fè ke li retonbe ladan l ankò? Bon, si Betty vle reponn anvan, li mèt reponn, apre sa m ap gen yon pwen m ta byen renmen pataje. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou pou kesyon lan. Le pli souvan, sa ke mwen remake, se ke lè ke, an nou di ke ou gen yon sitiyasyon ki stab nan vi w, epi ou mete lòd, oubyen ke, you know, tout bagay ap mache, swa w ap travay, w ap viv yon kote, epi ou deside fè yon desizyon kote ke ou vin destabilize fizikman. Donk, si desizyon sa a pa fèt avèk anpil kominikasyon kote ke ou konnen egzakteman ki sa k pral rive youn dèyè lòt, anpil moun konn gen difikilte adapte yo avèk yon nouvèl, you know, yon fason de viv ki diferan de sa yo t ap fè an. Donk, anpil fwa, yo, m konn wè yo reprann ansyèn, you know, ansyen konpòtman ke yo konn gen, yo te gen avan. Sa se youn nan egzanp yo, youn nan bagay ki gen dwa koze sa. Yon fòm de destabilizasyon. Oubyen moun nan gen yon moun ki mouri, oubyen moun nan divòse, oubyen moun nan te gen yon djòb ki stab epi ki li vin pa gen travay ankò, or quelque chose comme ça. Ok. Mèsi, Betty. Mwen menm, si m ap pote yon eleman de repons tou, mwen k ap di konsa ke enèji sa yo ke nou t ap pale ki siprime nan sant enèjetik yo, yo reprezante dèfwa de blesi emosyonèl. Sa vle di, an nou di moun nan te piti, epi pandan l ap grandi, li gen yon seri de bagay li viv, yon seri de bagay ki pase li, ke li pa janm vrèman adrese, sa vle di li pa janm santi yo pou l libere yo, pou l kriye sou yo, etsetera. Men li toufe yo, se sa nou te rele sipresyon an. Li toufe yo, sa vle di li eseye bliye yo, li kouvri yo avèk lòt bagay. Donk, si sa pa rezoud pou enèji a sikile, pou li libere konplètman, pou sa pa rete on pwen nwa nan kò moun nan, enèjetikman, enben, li kapab rekòmanse koze pwoblèm. Sa se sa mwen konprann de manyè, m ta ka di nan fizik kantik oubyen nan jan mwen konsevwa maladi nan kò moun. Se konsa plizoumwen mwen ta ka eksplike l. M pa konn si sa satisfezan pou ou. Wi, mèsi pou eleman de repons la. Èske w fè yon diferans ant adiksyon avèk obsesyon? Lè yo di yon moun adikte oubyen moun nan obsede, èske gen yon nyans, gen yon diferans, yo manifeste diferaman, oubyen èske yo gen yon rasin komen, yo gen yon rasin komen? Nan yon langaj kouran, trè souvan sa yo kapab mikse, yo kapab, yo pase youn pou lòt, men si yon moun ap rantre nan detay vrèman, m kapab di ke se pa menm bagay, m ta plis di ke obsesyon an kapab dekoule de yon adiksyon. Sa vle di paske moun nan gen yon bagay ki pa regle anndan l, li vin ap fè, li vin ap obsede avèk yon sijè oubyen avèk yon matyè, yon sibstans. Donk, mwen menm se sa m ta plizoumwen konprann. Betty, m pa konnen si ou menm ou te wè l yon lòt jan. Non, m toutafè dakò avè w. Yes. M dakò avèk jan ke w trete repons lan. Donk, gon nyans. Wi. Wi, wi. Fanmi moun ki ap viv avèk yon moun k ap viv nan sitiyasyon avèk maladi adiksyon, kèlkeswa maladi, ke se alkòl, ke se sibstans, ke se nenpòt sa l te ye a, moun sa yo, se yo menm k ap jere moun sa chak jou e se moun yo renmen. Donk, trè souvan, li enpòtan pou nou pote dè eleman, dè tips bay moun sa yo tou, oubyen yon minimòm dedikasyon pou yo konnen kisa pou m fè lè tèl bagay rive. Èske se konsyans li pa genyen? Èske se sesi? Èske se sela? Paske yo konn pèdi tou, yo pa konprann sa k ap pase moun nan. Donk, semèn pwochèn, nou gen yon moun ki evolye nan sijè sa a anpil. Travay li, li te yon social worker pandan yon pakèt ane, li rankontre moun sa yo, li deal avè yo, li se counselor. Donk, se Paul Louis Jacques. L ap vini semèn pwochèn pou li pale avèk fanmi moun ki gen maladi sa yo epi kijan yo menm yo kapab fè pou yo ede moun nan, pou yo ankadre l, epi pou yo menm tou, pou yo kapab sipòte, pou yo kapab viv, kijan pou yo pran l, kijan pou yo aksepte l. Donk, se sa n ap trete semèn pwochèn. Kòm mwen te di nou deja, se yon sijè ki trè vas. Se yon sijè ki gen plizyè leyè avèk konpleksite. Nou pa gen tout repons a tout bagay, men nou pote l, nou prezante l avèk diferan ang pou ede tout moun kapab konprann yon lòt jan. Mwen te kontan. Martine, I have a question. Go for it. Because with addiction, you know, of course, certain addiction, it's always a struggle to get the person who's addicted to realize and to get that help. So that's the challenge right there. Because if they're not willing to see it, how can you, you know, assist? Yes. Yes. Sa se yon pati ki vrèman difisil, e m sispèk ke moun k ap soufri plis lan se fanmi an. Jan, lè m t ap pale avèk Paul Louis Jacques, li te di m konsa, m poko konnen yon sèl moun ki adikte ki pote tèt li nan terapi. Sa m poko janm konnen l, paske moun nan li pa konnen ke li gen pwoblèm. E se sa k fè l adikte, paske li pa konnen ke li gen pwoblèm. Donk, se sa k fè se yon maladi li ye pou li. Donk, se la m panse ke paran moun nan, paran malad la oubyen zanmi, fanmi, yo trè enpòtan pou yo konnen kijan pou yo jere moun sa. Donk, li menm lè l ap vini, l ap gen plis enfòmasyon, plis eleman de repons. Men mwen menm, si w mande m kisa pou m, sa m panse, wi, m jis dakò avè w ke moun sa p ap ka reyalize l pou kont pa li. E fòk gon jan pou fè li, pou fè l al pran tretman oubyen pou ede li. An dotre tèm, se Paul k ap ka reponn kesyon sa a pou ou. All right. I will be there. Yeah, next week. Mwen menm, m pa gen ase d'eksperyans, m panse, pou m ka reponn kesyon sa a nan moman. Èske tout adiksyon, se le fait d'être addicté ki pwoblèm nan oubyen sa ke w adikte a li menm nan? Ha! Sa kesyon sa ekstrawòdinè. Paske sa ke w adikte a li menm nan, se sa moun wè. Se sa moun nan gen pwoblèm avè l. Ou konprann? Se sa tout moun ap pwente di dwa. Paske gen de bagay moun adikte a li, piske se pa yon pwoblèm, li pa lèd oubyen moun pa ap voye wòch sou li. Donk, se pa yon pwoblèm. Moun ki adikte a shopping, ki bezwen, fòk yo fè shopping nan pou yo kapab dope. Gen moun ki konsa, moun ki adikte a sik, fò yo manje cupcake la pou yo kapab santi l byen. Oubyen, bon, gen vyann, gen etsetera. Sa yo, moun p ap choute sou ou, paske tout le monde le fait, tout moun fè sa, it's okay. Men kounye a la, vrè pwoblèm nan chita, lè ka a bèl konsa, lè li sweet konsa, li chita nan lefèt ke moun nan adikte. Men lè moun nan li adikte a kokayin, a ewoyin, epi l ap tchwe moun, l ap bat moun, l ap fè tout bagay sa yo, kounye a la, pwoblèm nan se pa ke l adikte, se ke l ap, sa l ap pran ap fè l bat moun. Li lèd, li imilyan, li degradan, l ap fè de choz ki pa nòmal. Donk, depandaman de jan w vle gade l e de ki ang ou pral trete moun nan, m panse ke se swa sa l adikte a oubyen adiksyon an. Non, m dakò avè w. M te ka, si m te ka ajoute yon lòt bagay, se ki kòz, ki sa vrèman ki koze ke moun sa a gen, you know, vin e devlope adiksyon pou yon bagay. Paske le plus souvent, si lè nou panse byen, li gen dwa, nou ka nanm tèt nou nan pwen Nou bezwen an se yon numbness ke n ap chèche, pou nou pa santi, pou nou pa vrèman fè fas a sa ke n ap santi an. Donk, ke se sik ke nou pran, ke se alkòl, ke se this, ke se yon lòt moun nou vle ki pou di nou ke nou bèl, ki apwouve nou, nou jis pa vle fè fas avèk sa ke nou panse ki se yon reyalite, men ki pa nesesèman yon reyalite nan nou menm. Donk, n ap eseye kouvri li, epi kounye a, nou vin devlope yon, you know, a likeness pou yon bagay detèmine. Donk, kesyon vrèman pou nou poze tèt nou, se kisa ke pou ki rezon m santi ke m bezwen numb tèt mwen nan pwen ke m vin devlope adiksyon sa? Kisa ki a la kòz, a la baz de reyaksyon sa ki koze nan mwen menm? M dakò, se vre. Rezon ki fè m te poze kesyon an, se paske yo konn pale de adiksyon dans les deux sens. Yo konn di ke gen moun ki gen yon pèsonalite ki pòte l a adikte l avèk prèske nenpòt kisa li vin an kontak avèk li. Si li vin an kontak avèk yon sistèm de kwayans, li adikte, li kole, li atache. Si li vin yon moun, lè sa moun sa konn ap pase, yo konn di moun sa ap pase plizyè foli. Ok, jodi a e foli sa l gen, demen e foli sa l gen. Men yo konn di tou gen bagay ki adiktif, tèl ke gen de bagay ou manje, gen de bagay yo di w ki adiktif. Donk, èske bagay adiksyon sa a se yon, bon, m pa di se yon kastèt chinwa, men paske yo di gen, wi, li gen plizyè fasèt, men paske yo di gen de bagay ki adiktif. Yo di w bagay sa a, pa manje l paske w ap hooked, you get hooked. Men sa ke mwen, kesyon m te ka poze, se ke kiyès ki an kontwòl alò? Èske se bagay lan k ap kontwole w oubyen se ou menm k ap eseye devlope tèt ou pou ka gen yon sans de kontwòl? Oubyen èske ou tèlman vle an kontwòl ke alafen ou vin pèdi kontwòl? Bon, mwen menm m sipoze ke si yon bagay li adiktif, sa ta vle di ke menm si yon moun pa gen yon pèsonalite ki tend à être addicté, kòmsi l ka pran. Se sa m ta konprann. E m sipoze tou, petèt ke lenvès ta kapab vre tou. Si yon moun gen yon sètèn maîtrise de soi ki soti de connaissance de soi, enben, petèt ke nenpòt ki sa l an kontak la, menm si li adiktif, li menm li p ap pran. Donk, bagay yo pa senp. Donk moun sa, si kounye a m ap revire sou teyori oubyen konpreyansyon avèk chakra, n ap pral di ke plexus solaire moun sa trè byen sikile, paske moun sa li kapab kenbe tèt li, li gen volonte, li konfòm a tèt li, kòmsi menm si anviwònman l ap kraze, li solid, paske self esteem li avèk prezans despri li kòrèk. Donk, li pa fasil, moun nan konn kote l ye, sa l ye, ki volonte l, li pa fasil pou l tonbe nan sans sa. Donk la, li plis sanble yon pèsonalite ki strong, ki pa adiktif. Petèt ke si yon moun gen pwoblèm nan lòt sans lan, la, li kapab petèt tonbe pi fasil. Men, kounye a, li chèche konnen kijan pou trete sa, kijan pou adrese l. E m panse terapi se yon bagay ki kapab ede yon moun pou fè l dekouvri kisa k anndan l ki poko met deyò, kisa li poko pase nan yon sans, ki fè ke li poko fòtifye. Donk, nou sanse kreye pou nou byen, pou nou an sante, pou nou pafè, pou nou pa gen okenn pwoblèm. Men lè nou gen tout debalansman yo, enben, yo manifeste sou kò nou an vrak, nenpòt jan, avèk depandamman de ki bò k afekte a nan kò nou. Yeah. Wow, bèl sijè aswè a. Mèsi. That's good. Men mwen konsyan tou ke se pa yon sijè ki komen, e m p ap kache bay pèsonn, m te yon ti jan strese pou m te ekspoze tout bagay sa yo aswè a, men kòm se edike n ap edike, se pale n ap pale, donk m te pran kouraj mwen a de men pou m te fè l. Donk n ap kontinye sijè a, se yon sijè ki enkonfòtab trè souvan, Men fò nou fè l, paske se chèche n ap chèche, se amelyore n ap chèche amelyore, fò nou fè l. That's it. E ou fè yon bèl travay, Doktè Delaunay, ou fè yon bèl travay. Mèsi. Mèsi bokou. Men èske, pa sipozisyon, se pa yon move bagay si yon moun ta adikte a vin tande bagay, vin tande prezantasyon yo le jeudi swa a 8 è edmi? Èske ou panse se ta yon move bagay? An reyalite, mwen... Pa sipozisyon, wi. Se pa sipozisyon m poze kesyon an, se pa pou di w se yon bagay. W ap jwe avèk mo, avèk mo, Polo, w ap jwe avèk lè mo. Mwen m pa panse ke gen adiksyon pozitiv. Opinyon pèsonèl mwen, m pa kwè ke gen okenn adiksyon ki pozitif. Si yon moun oblije adikte a yon bagay, I don't know. Fò panse, repanse bagay la. Moun nan jis bezwen fidèl a 8 è 30 le jeudi. Pa bezwen adikte. Li jis bezwen fidèl. Depi moun nan kapab la, egzakteman. Depi l kapab. Nou, mwen di tout moun mèsi e mwen swete nou pase yon trè bòn nwi aswè a, nan gras Bondye.